Se pou la premyè fwa depi m ap grandi, mwen wè nou nan sitiyasyon sa kote se yon prezidan ki ap fè tout bagay. Si nou pa rele l prezidan, si nou pa, yon premye minis padon ki ap fè tout bagay. Si nou pa rele l le premye minis a tou fè, se ke nou pa konn non l. Donk, nan sans sa, genyen ODNH, ki se yon estrikti, se, bon m pa menm sonje sa estrikti a vle di menm, ki voye yon lèt tou louvri avèk bay prezidan ameriken an pou kapab atire atansyon l sou le fèt ke Ayiti se yon peyi granmoun e konstitisyon an rekonèt yon egzekitif. Non, lè nou di granmoun nan, nou pa aji tanke, granmoun timoun. Nou pa aji antanke tèl. Nou gen dwa gen laj men, ou konn, gen moun ki gen laj ki pa granmoun. Nou, sou pretèks, fo pretèks ke nou se granmoun, lè n ap di nou souvren, nou se se lòt bò, eleksyon n se etranje ak ban nou, ledikasyon nou etranje a kontwole l, donk nou pa kapab fè anyen pou tèt nou, wè jodi a la, nou pa an wè, jodi a la gon pakèt estrikti ki pral kouri, ki pral kouri siyen akò, konn sa fè sa? Paske Lèzetazini aplodi inisyativ la. Wè gen avni pou akò a, paske Lèzetazini aplodi l. Men si w wè Lèzetazini pa t aplodi l, wi, wi, akò a, men akò a kontinye, paske dokiman kontinye la, tout estrikti yo ki potko siyen l, yo kapab siyen l. E nou pral resevwa sou pwen sa, ansyen depite Géraud Charles, ki deja sou liy la avèk nou. DP, kòman nou ye? Bonjou, bonjou mesye Chemin Joseph. Nou salye tout kanmarad yo ki akote w sou panèl la. Cette voix dam la, mwen tande la, mwen salye li. Bonjour. Mwen renmen apwòch li yo. Mwen salye tout radyo a, tout ekip radyo a. Mwen salye yon fason spesyal popilasyon nan depatman du Sud, depatman de la Grand'Anse, depatman dè Nip. Kè n ap chire lè nou asiste, lè n ap gade nan ki kondisyon lavi yo ye jodi a, aprè katastwòf politik, tranbleman politik 6, 7 jiyè, epi nou vin tonbe nan katastwòf natirèl 14 out 2021 e 17 out, yon siklòn pase sou do yo. Nou swete kondoleyans a tout fanmi ki pèdi yon moun pwòch yo nan tranbleman de tè sa a. Nou salye tout sa yo pye yo kase, men yo kase, ki kouche lopital, ki poko ka jwenn swen e k ap soufri amèreman. Nou salye tout sila yo ki grangou, ki bezwen manje pou yo manje. E nou salye tout sila yo ki toujou anba lapli, anba pay, anba pye bwa, paske m asiste, m wè de moun k ap pran sewòm anba pye bwa. Sa yo, yo touche nou kòm moun. Nou kontinye ap obsève e nou kontinye ap fè sa nou kapab e mobilize, sansibilize moun nou kapab pou pote ede yo konkou nan sitiyasyon yo ye la jodi a. Alò, se yon plezi pou m avèk nou maten an nan RCH 2000. Depite, mwen wè nou gon demach nou tanmen la bò kote prezidan ameriken an Joe Biden. Demach la se kisa li ye e kisa, ki eksplikasyon kapab bay popilasyon ayisyèn nan sou inisyativ sa a? Natirèlman, Joe Biden se le président des États-Unis d'Amérique. Le président Joe Biden, sètènman, kòm ansyen vis prezidan Barack Obama pandan 8 an, e bon zanmi Bill Clinton, Hillary Clinton, pa bliye se demokrat yo k ap gouvène Lèzetazini Damerik. E Ayiti nan kriz la kote le prezidan Donald Trump te dekrete nou se tou kaka. Voilà, c'est une grande contradiction entre les républicains ki te la, ki t ap sipòte le pouvoir du PHTK en la personne de notre président Jovenel Moïse. Nou te wè tout demach ke Lèzetazini, tout jestikilasyon Madam Sison an Ayiti, e pèmèt mwen di nou sa, prezidan Jovenel Moïse se te anba tete Madam Sison. Sa vle di Lèzetazini byen konnen sa k ap pase Ayiti jodi a menm ki se 6 septanm 2021. Aprè 7 fevriye 2021, gen yon ekip politisyen ayisyen ki te fè yon jès ki te louwab, ke nou menm nou te apresye e nou kontinye apresye e nou andose. Yo te deside al nan Kou de kasasyon paske nou te genyen prè de 1 an nou t ap skande e nou t ap fè pèp la manifeste ke manda prezidan Jovenel Moïse ap vini 7 fevriye 2021. Sa vle di pou n te rete koyeran avèk tèt nou kòm lidè politik, le 7 fevriye fòk te gon pèsonalite ki te vin asire yon tranzisyon de ripti koupe fache avèk sistèm koripsyon an, sistèm enpinite a, sistèm pa respekte lalwa e sistèm pa respekte moun. Yo t ale nan kou de kasasyon e yo te pran le jij Mécène Jean Louis, un honnête citoyen, pezib, konpetan, e li te fè yon diskou, li di, J'accepte le choix de l'opposition et la société civile. E nou pwofite okazyon pou n salye le jij Mécène Jean Louis pou ce discours, malgre ke pèp ayisyen an pa t dakò avèk fòm nan, men fon an, pèp la dakò avèk fon an. E se apati de se moman la nou te enspire avèk yon rèv ke nou te genyen depi le 7 fevriye 2021, lè nou te anndan palman ayisyen an, lè sa nou t ap tann Jean Bertrand Aristide pou l te vin prete sèman devan nou nan 47èm lejislati a. E lè sa, gon ekip opozan a pouvwa sa a ki te mete Gérard Gourgue prezidan Dayiti. E lè sa nou te wè tout diplomat te nan palman an, yo t ap ri. E m gen lenpresyon yo t ap pase nou nan betiz tou, paske se te premye fwa nou te viv yon bagay konsa, kote yon prezidan ap prete sèman, an menm tan tou opozisyon ap mete yon lòt nèg. Lè sa nou te di, poukisa yo fè sa? Si Gérard Gourgue, paske yo te gen divizyon nan mitan yo tou alepòk, si Gérard Gourgue fè linanimite nan mitan yo, poukisa yo pa mete Gérard Gourgue chèf de lopozisyon ayisyèn? E lè sa, Gérard Gourgue t ap yon entèlokitè valab anfas Jean Bertrand Aristide e ta kapab gen yon koabitasyon antre lopozisyon e le pouvwa an plas, e sa t ap pèmèt nou pase yon bon premye janvye 2004, e nou pa t ap genyen 29 fevriye 2004, kote blan debake nan peyi a, yo kaka nan dlo yo ban nou bwè, e nou pèdi plis ke 800 000 Ayisyen. Sa vle di, jodi a, n ap peye konsekans ak politik lidè politik nou yo. Nou pèdi 800 000 moun. E mwen menm, fò tout moun fwape lestomak yo, moun sa yo ki mouri a, kote yo ye a, m pa kwè yo kontan, paske se kolera k touye yo. Se sa ki enspire nou le 19 mas 2021, rèv nou te gen an depi 20 an, li ateri. E nou mete kanpe avèk de konpatriyòt konsyan de pwoblèm peyi a e konsyan tou de pwoblèm ki te egziste nan mitan opozisyon pliryèl, modere, radikal e avèk tout moun ki te net yo, enben, nou te mete sou pye yon mouvans nasyonal e entènasyonal ki rele L'Opposition Nationale d'Haïti, aktyèlman la ke Madam Marie-Loude Jean-Pierre ap jere kòm chèf de l'opposition haïtienne. E se nan lide sa a nou te deside ekri Mesye Joe Biden une lettre ouverte e nou voye kopi konfòm bay lè Nasyonzini, bay l'OEA e nou voye l tou bay Core Group an Ayiti via lanbasad amerikèn avèk akize de resepsyon. E nan lèt sa a nou presize pou la kominote entènasyonal an jeneral ke l'article 137 de la Constitution de 1987 stipule que le président d'Haïti est le garant de l'indépendance nationale et l'intégrité du territoire. Kidonk, depi 6, 7 jiyè, lansyen prezidan Dayiti ki te nan sitiyasyon de movèz posti oubyen òd la lwa, paske manda l te fini 7 fevriye 2021, e se sa k fè mèsenè nasyonal e entènasyonal jwenn opòtinite, yo antre lakay li, yo asasine li. Nou di, depi dat sa a, omwen pou pi piti a 48 èdtan aprè lanmò Jovenel Moïse, ta dwe gen yon prezidan ki enstale nan Palè Nasyonal. Omwen nan 72 è. Men kounye a nou sou yon mwa, prèske 2 mwa, n ap pral mache sou prèske 2 mwa, Jovenel Moïse asasine nan kondisyon ke tout Ayisyen konnen, e nou mande jistis pou li, e ke Ayiti pa gon prezidan. Kidonk, nou pèdi endepandans nasyonal nou. 1, 2, non sèlman nou pèdi endepandans nasyonal nou, tèritwa nou vyole, kote ke Lèzetazini voye yon anvwaye espesyal ann Ayiti k ap pase lòd e k ap di do this, do that. Pèmèt mwen di w sa, Mesye Chener, mwa ojodwi, m sot tande entwodiksyon w nan emisyon an, w ap pale de eta lavil Pòtoprens. Moun pa ka sikile. M pa konnen si se yon peyi lòk dezyèm edisyon. Sa, fò nou gen presizyon sa, èske se yon peyi lòk dezyèm edisyon? Paske premye edisyon peyi lòk la, e m kwè tout verite yo revele, se te yon afè ekonomik ki t ap regle. Ce n'était pas les affaires du peuple. Se te yon afè ekonomik, ladwann, konntenè ki te ladwann, eksetera. Tout yon seri de lòbèy k ap pale, lè peyi a te fè 4 mwa li te lòk. E pèp ayisyen est au courant de cette affaire-là. Se pa t opozisyon an k t ap manifeste kont Jovenel Moïse pou pouvwa? Sa ekonomi vin chache nan sa? Ah bon? Ah ben, ou se sèl jounalis ki pa konnen sa k ap pase ann Ayiti. Eben, ban m ti moso, kase ti moso ban mwen non. Ah, monchè, pa gade, pa pase ti bè nan bouch fanm, kanmarad. Non, men ou ka wè, ou ka kase ti moso ban mwen. Non, alò, pa pase ti bè nan bouch a granmoun nan. Pase granmoun nan, lè l ap pale, granmoun nan gen dwa fè rezèv. Ou konprann? Pase djòl granmoun nan santi, men l ap pale tout pawòl, men l ap fè rezèv. Non, men. Non men ou konnen, se vre ke gen de moun ki, tout moun te wè se popilasyon an, se yon kesyon kanpe devan dèyè barikad ou, pou nou voye Jovenel Moïse ale, barikad ou se avni w, fòk Jovenel Moïse ale, paske Jovenel Moïse se te reprezante tout mal peyi a konnen, se diskou a se te sa l te ye. Donk si ou menm ou kapab pwouve le kontrè, ke w pwouve le kontrè. Bien sûr, of course. Et moi aussi, je me suis trompé de la même façon de la population, avec la population. Ok. À ce moment-là, lòk la te bare m nan Mibalè. C'est le 16 septembre 2019. Se la lòk la te pran m nan Mibalè. Jis m te fè yon koukouwouj paske m te pè pou yo pa t koupe tèt mwen kòm ansyen depite nan zòn nan. Wi. Ou konprann? De tout fason, nou gen pou nou ekri yon nòt sou lòk la, paske nou gen anpil enfòmasyon ki vin jwenn nou. Nou di popilasyon ayisyèn nan pran san l, paske menm nou menm tou, nou pran nan pyèj la tou. Eben, ba oditè, oditris RCH 2000 yo primè la, enfòmasyon w gen yo, se kisa yo ye? Bon, de toute façon, Monsieur Chener, je vous redis encore, l'ORNDH gen pou ekri yon nòt sou lòk premyè edisyon. Étant donné ke nou nan lòk dezyèm edisyon an la, n ap eseye chèche konnen laverite, paske nou te pran yon premye lòk, e dezyèm lòk la, nou di nou menm nan Opozisyon Nasyonal Dayiti, fò n al chèche konnen lòk sa a poukisa. Èske se Palè Nasyonal ki vid, ti mesye ki gen zam yo a tou pri vle antre andedan palè? Men antre andedan palè avèk ki? Se sa ki enterese nou pou le moman, paske peyi a pa kapab ankò, peyi a pa ka respire, Palè Nasyonal vid, ou pa gen palman, lajistis kraze avèk 50 jij kòwonpi ke yo te fè Jovenel Moïse nome anndan sistèm nan. Kidonk, Jovenel Moïse asasine, ke m regrèt sa, paske nou te toujou di fò nou bezwen Jovenel Moïse. Paske Jovenel Moïse, il est le témoin des actes, des crimes d'État et des crimes financiers anndan peyi a soti 7 fevriye 2017 rive jiska 6, 7 jiyè 2021. Menm Jovenel fò l ta temwaye pou tèt li ke yo asasine l. E se madam Martine Moïse ki pou vin fè sa. Vin temwaye pou li, paske se li ki te kouche nan do l, li te an chemiz de nwi, yo asasine mari l sou li, fò l vin temwaye devan lajistis ayisyèn. Se sa nou espere. E pèmèt mwen di w sa, ap 2 mwa nou fè la, ak kèlke semèn, m ap pral di yon pawòl la ki trè fò e m ap mande pèp ayisyen, dyaspora ayisyèn, lajenès ayisyèn pa choke pou sa m pral di la, paske sa m pral di la trè fò. Ayiti jodi a, se tankou gen 12 milyon kadav k ap tann kilè pou yo antere. Ayiti sanble jodi a 12 milyon kabrit ki nan lakou labatwa e k ap tann kilè pou bouche yo, foure kouto nan gòj yo pou al etale yo, pou al fè bouyon kabrit, bouyon pye kabrit, griyo kabrit. Se sa Ayiti sanble jodi a. Mentnan, si Ayisyen yo, natirèlman, pour le moment, je suis à Boston, j'étais venu à Boston, et je suis de passage à Boston, m te vini pou dè konferans e an menm tan tou pou m te wè fanmi an, paske fanmi an depi 2004, li Ozetazini. Pa konsekan, nou di se konsa nou menm nou wè kesyon an Ayiti. Gon ijans, 1, pou nou rekipere endepandans nasyonal nou avèk yon prezidan o nivo di palè nasyonal, e dezyèmman avèk un premye minis ki dwa prann les rênes de l'administration du pays pou remete l'administration centrale du pays sou pye e pou pran tout dispozisyon, sètènman avèk une feuille de route, avèk une équipe gouvernementale serein, kalm, lojik, konpetan, rezònman pou remete tren an sou ray la. Paske, pèmèt mwen di w sa jodi a, tren an deraye. Tren an deraye! E se sa k fè nou fè yon apèl a tout lidè politik. Lè genyen pwoblèm politik nan yon peyi, se desidè politik ki deside, ki pran dè desizyon politik. Jodi a, nous avons une constitution. La meilleure façon de nous approcher de cette constitution, c'est l'application de l'article 137 de la constitution ki mande à ce que palè nasyonal dwe gen yon prezidan ladan, pwovizwa, tranzitwa, koupe fache avèk lansyen sistèm. Men, depite, se bon, se vre ke ou menm ou toujou kenbe atachman ou, ou ankò pozisyon pa rapò avèk mesèn nan, men menm moun ki te pwopoze mesèn yo, prèske tout, yo voye mesèn nan non kwen, yo voye mesèn jete. Jodi a la, anpil nan yo se nan Ariel la yo ye, gen lòt se nan Lambert, bon, gen bon fèb rès ki ap sipòte Madam Coq, men nou konnen ki epe Damoklès ki sou tèt Madam Coq. Men jodi a la, nou nan yon veritab galimatcha e gon lòt akò ki sot siyen la, se akò 30 dawout la, ki prevwa yon egzekitif a 2 tèt, men li pa fè mansyon ni de Lambert, ni kesyon mesèn nan, ni Madam Coq la. Donk, se jan Fanmi Lavalas ap pwone sa, se yon gouvèneman de salut public. E m konnen w se Lavalas. Mèsi anpil. Natirèlman, nou gen yon ansyen depite ki eli sou la banyè Lavalas, men fò m presize pou zanmi oditè SCH 2000 e pou le pèp ayisyen ke nou remèt. Ou gen la bouje, ou gen la bouje, rete stab pou nou pou kominikasyon an ka mye pase. Ça va maintenant? Ça va maintenant. Wi, nou di w mèsi pou kesyon sa. Natirèlman, nou se yon ansyen depite eli sou la bannière de Fanmi Lavalas, les élections 21 mai 2000. Nou te pase 3 zan 4 mwa nan palman ayisyen an, kote nou t ap sèvi pati politik sa, òganizasyon politik sa, e nou te sèvi l avèk anpil onètete e respè tou. Nou remèt lidè pati a depi an mas 2015, nou remèt demisyon nou. Alò, pa konsekan, jodi a nou aprann ke lòganizasyon politik Fanmi Lavalas, ki te yonn nan òganizasyon rayi chen an, se pou nou di dany blan, ki te sèl òganizasyon politik ki te kanpe an kwa anfas eleksyon oubyen rezilta eleksyon 2015-2016 yo pa rapò a Jovenel Moïse ki te prete sèman kòm prezidan de la Repiblik. E sètènman yo t ap pwone sa nou rele yon gouvèneman de salut public. E mwen te gen chans gen dokiman sa anba men m. E m te toujou poze yo kesyon, kiyès n ap mete nan salut public la? Men kesyon sa pa t janm gen repons. Alò, se pa yon korespondans ofisyèl ke m te fè. Naturellement, je ne suis pas à l'intérieur de cette organisation politique, je ne sais pas sa k ap deside. Men m te poze kesyon an kòm sitwayen ayisyen e kòm ansyen parlemantè ayisyen. Nou vle yon gouvèneman de salut public, pa gen pwoblèm, men kiyès nou vle ki pou vin alatèt gouvèneman salut public sa a? Nou menm, nou te opte pou la Cour de cassation. Mentnan, poukisa? Paske nou di la justice élève une nation. M pa ka di, m pa ka konprann pou ke an Ayiti nou pa ka jwenn omwen yon jij nan la Cour de cassation pou vin asire yon prezidan. prezidans pwovizwa peyi a pou remete peyi a sou ray, sitou sou plan jistis. Sou plan jistis. Mwen, m panse ke se te yon chwa kalkile pou ke la Cour de cassation kòm enstitisyon deta, kòm yon branch pouvwa de leta, pou ke nou jwenn yon pèsonalite kredib, onèt, sensè, serye, konpetan, ki pa kòwonpi, ki pa yon kòwonptè non plis tou, e ki respekte moun, e ki respekte lafanmi, pou vin alatèt peyi a, pou asire ke nou ranmase tren an, nou mete l sou ray la. E se sa ki fè la décision qui a été prise le 8 février 2021, nou kore desizyon sa a, que le juge Mécène était un président désigné et attend son installation. Se sa nou toujou apiye, nou menm nan l'Opposition Nationale d'Haïti, nou kosyone, nou apiye chwa sa a. E nou asime l, nou andose l. Mentnan, si genyen de pèsonalite politik ki te deside pran desizyon sa a, yo estime ke se te yon move desizyon yo pran, e jodi a yo mete Mèt Mecène akote, e se Mèt Mecène sèlman ki gen dwa di, bon, mwen menm, mwen m fon kanpe sou bagay sa a, m pa nan bagay sa a ankò. Si jij Mecène fon deklarasyon ofisyèl pou l di m te fon diskou le 8 fevriye, men jodi a m retire diskou a, depite Géraud Charles nan ONDH ap koube. Men si jij Mécène pa fon deklarasyon, paske fòk nou rive nan yon sitiyasyon kote nan peyi a pou n fè lidè politik ayisyen aprann respekte valè ki nan moun. Jij Mécène c'est un père de famille. Il a une épouse, il a des enfants, il a une famille. Je ne comprends pas aujourd'hui des hommes et des femmes politiques al pran l lakay li e fè l fon diskou ofisyèl. Pèmèt mwen di sa, c'est un discours officiel puisque le discours était public, menm si radyo tradisyonèl, televizyon tradisyonèl, vedèt politik tradisyonèl yo, vedèt jounalis tradisyonèl yo pa releye mesaj sa a. Et je crois que c'était un message à l'époque qui était vraiment positif pour Haïti. Et juge Mécène, c'est un homme très sage. Moi, j'ai l'habitude de parler avec lui. J'ai parlé pendant 30, 40, 50, 1 heure de temps avec lui. Il a fait un discours, une interview avec Valerio dans Téléimage à New York. Yo di ke l malad, li malad, li malad, yo poze l kesyon e l reponn avèk anpil senserite. Li di, mezanmi, pou m ta yon granmoun tankou m, pou m pa ta soufri yon maladi kèlkonk, m te fè stroke, men kounye a la m reprann mwen paske m pran medikaman. Entèlèktyèlman, moralman, m anfòm kon bas. Men, kounye a la pou n ap vin di nou voye l akote. E otomatikman ou wè yo pran desizyon sa, se pa afè peyi y ap regle ankò, y ap regle afè pèsonèl yo, afè ti klan yo, afè vant yo e anba vant a yo. Se sa k pase la nan peyi a. Il faut que pèp la konnen sa klè. Mwen menm, jodi a, le député Géraud Charles, l'ancien député du peuple, un ancien parlementaire haïtien et fondateur de l'opposition nationale d'Haïti, mwen menm mwen di, toutotan jij Mécène pa fè yon deklarasyon li menm pou l di bon bagay sa m kanpe sou li, e lè sa nou menm n ap koube. Men jij Mécène dwe patisipe nan tout negosyasyon politik k ap fèt ann Ayiti jodi a, kèlkeswa akò ki siyen an, le nom de juge Mécène doit être dans l'accord pour discuter avec lui comment on va former un gouvernement, ke n te rele l sali piblik, ke n te rele l konsansis, ke n te rele l dantant nasyonal, ke nou te rele l gouvènman men zini, men kontre, m pa bezwen konnen, nous avons besoin des citoyens disposés, disponibles, compétents, sérieux, honnêtes, pou vin mennen bak peyi a. Pozisyon sa ou adopte la, se pozisyon sa m wè sitou nèg ki te nan sektè demokratik la, yo te konn adopte wi. Tout negosyasyon dwe pase pa le juge Mécène Jean Louis, le président de la transition. Men jodi a la, yo lave men yo tankou Pons Pilat wi nan dosye Mécène Jean Louis a. Menm non l yo pa site. M gen presyon menm non, menm m gen presyon lè y ap di Mécène Jean Louis, yo di Mèsenè Jean Louis. Yo bliye non Mécène. Bon, ou konn sa k ta dwe fèt? M pa konnen. M ap envite tout lòt radyo sè yo e m envite RCH 2000 yon fason espesyal pou konvoke tout nèg Pons Pilat ki lave man yo a, yo vin nan radyo a pou yo di poukisa yo lave man yo. Paske fòk yo vin di nasyon an sa. Menm jan n ap mande Martine Moïse pou l vin bay pèp ayisyen. Gade, gade asasina Jovenel kòman li fè. Pèp la chita sou bonda l. Pèp la ap tann. Paske mwen menm, mwen te di Jovenel Moïse, atansyon pou bagay Vilbrun Guillaume Sam nan pa rive w. Chans pou pèp ayisyen, se pa pèp ayisyen ki chire Jovenel Moïse. San kwa bagay la t ap pi lèd pou Ayiti dans le monde entier, yo t ap pral di, men, se pa rekonèt Jovenel Moïse se prezidan l. Jovenel Moïse fè erè, yo mande Jovenel demisyone. Jovenel Moïse pa vle demisyone, yo manifeste, yo di manda w ap fini Jovenel. 7 fevriye 2021, remèt pouvwa. Menm Krèk Koko, senatè Krèk Koko te pale. Senatè Krèk Koko di konsa, se pa yon chanm kay nou te lwe Jovenel, manda Jovenel fini, se pou Jovenel Moïse ale, men Jovenel, men moun yo nan lopital jeneral se kanpe, tou kanpe y ap pran sewòm, men l al Pòdepè nan kanaval. Menm Krèk Koko dekouvri ensansibilite Jovenel Moïse par rapport au pays, la situation politique du pays, e li te pale, kòm gen de fwa y ap di Krèk Koko, se senatè Krèk Koko, se li fou, men gen de fwa li di verite, e fò n tande l, fò n koute l. Alors, le simple citoyen a parlé, le peuple a parlé, tous les secteurs, legliz katolik, legliz pwotestan, vodouyizan, avoka, konstitisyonal, men se pa posib mezanmi, sa fè blan pa ka respekte nou. Jodi a nou oblije gon fout ki vin fout pase nou lòd an Ayiti, do this, do that. E se yonn nan rezon nou raple Joe Biden a lòd pou n di l atansyon, Ayiti est un pays indépendant. E se yonn nan rezon ki fè nou. Wi, m ta pral di w poukisa se blan nou ekri, se pa antre nou nou jwenn yon tèren dantant pou nou wè kisa n ap fè. Poukisa se toujou blan alòske n ap batay pou souverènte peyi a? Non, non, lè, non, non, lè nou ekri blan, pa fatige w. Lè nou ekri blan, blan gon tandans pou l di ke nou pa antann nou an Ayiti. Enben, e sa l ye, men se reyalite k ap desine la, e sa l ye. Pa bliye ke Ayiti gon istwa. Ayiti fè on evènman le premye janvye 1804. Ayiti fè on evènman le 16 desanm 90 dont j'ai été témoin de cet événement. Aprè sa, zewo bare. Ke Jimmy Carter al, eskize m wi. Wi, m t ap di w aprè sa yo, aprè sa w ap eksplike dans le passé la, e zewo bare. Jodi a la nou nan yon kafou ke nou dwe jwenn yon antant istorik. Fò nou. Atansyon, atansyon monchè, mon jounalis Chener Joseph, gen jèn ki pa konn sa. J'ai été témoin, fò m di w istwa blan an nan peryòd pa m nan, lè mwen m te au timon des affaires en Haïti. J'ai été vice-président bureau électoral départemental, Nòdès, Fò-Libète. Men sa m te vle di w, m vle di w jodi a, blan pa pran nou pou po patat. Jisteman, blan pa ka pran nou pou po patat paske nou pa respekte tèt nou kòm lidè politik. Nou pa respekte tèt nou. Depi nou pa respekte tèt nou, nou pa konnen ke lè peyi a gon evènman politik, rantre an konklav, diskite antre nou, ke nou kase djòl lòt lè nou fèmen kote nou fèmen an, men lè n soti, soti ak yon bagay ke nou yonn, nou tout nou dakò avèk lòt. Gade sa k pase Montana, gade sa k pase nan Kinam 2, gade sa k pase nan Nonsyati Apostolik kote Pap Franswa bay otorizasyon pou lidè politik al chita pou reflechi sou sitiyasyon politik, sosyal, ekonomik peyi a pou pran desizyon. Nad marinad. Blan pa ka respekte nou. Mentnan, nous autres dans l'opposition nationale d'Haïti, nou pran angajman ekri le président des États-Unis d'Amérique pou nou di l, nous avons une constitution, nous avons un territoire, nous avons un drapeau, nous avons un pays. Aujourd'hui, nous n'avons pas de dirigeants. Et le palais national doit être comblé avec l'article 137 de la Constitution. Le président de la République, c'est le garant de l'indépendance nationale et l'intégrité du territoire. Kon di dèfen an, pwen ba. Wi, e pou n kite w ale, jodi a la nou sonje tout tole sa te fè nan moman kanpay Jovenel Moïse, lè Jovenel Moïse te pran tout sa w konnen w te konnen nan men sektè prive a pou t al pote asistans avèk popilasyon Gran Sid la. Men jodi a, menm nèg ki t ap joure Jovenel Moïse kòm tchoul e sektè boujwazi, ki t ap joure boujwa, boujwa salòp, boujwa koupyon, e jodi a la nou wè y al pran menm bagay sa yo. Sa di w kisa kòm politisyen pou jèn k ap tande w yo? M ap di tout jèn ann Ayiti, kèlkeswa lidè politik, ke l te Jean Bertrand Aristide, ke l te Moïse Jean Charles, ke l te André Michel, ke l te Youri Latortue, ankò, kilès ankò? Nenel. Kèlkeswa lidè politik k ap di jèn yo pou yo di boujwa yo se boujwa salòp, yo pi salòp ke boujwa yo. Ah bon? Pale m tande w. Poukisa m di sa? Poukisa m di sa? Paske se nou ki nan Palè Nasyonal kòm prezidan. Se nou ki nan palman an kòm senatè, depite. Se nou ki nan meri yo kòm majistra. Se nou ki nan biwo kazèk, asèk yo. Ankò plis, se nou ki nan ministè de sèvis yo. Se nou ki nan biwo dekonsantre yo, ladwàn. M poko janm wè yon boujwa ki okipe yon pòs nominatif oubyen elektif. Se petèt Gérard Trictadieu nan Petyonvil ki te depite, ke Ayisyen yo konsidere kòm yon boujwa Petyonvil. Se nou k ap siyen papye. Se nou k ap vote lwa. Comment se fait-il en Haïti se 11 fanmi ki kenbe peyi a an otaj? Sa se kesyon nou poze a Ayiti, à la jeunesse haïtienne, aux leaders politiques et à tout sektè nan peyi a. Comment se fait-il que se 11 fanmi, jan Bob C sot di maten an la nan yon emisyon, nan emisyon li, e ke boujwa yo, fò boujwa yo patisipe tou nan akò yo, paske boujwa yo kanpe pa dèyè, sa k fè boujwa yo kanpe pa dèyè, epi gen moun devan k ap aji pou yo, lè bagay la bon yo di se boujwa salòp, lè bagay la pa bon pou yo, kounye a la yo tout gon pantchi pantchan an Ayiti ke pèp la nan konfizyon total kapital, pèp la pa ka konprann sa k ap pase, epi y ap fè pèp la repete slogan ki pa chita sou yon mèrd, epi pandansetan yo, y ap regle zafè yo, y ap regle zafè vant yo, y ap regle afè anba ti vant yo. Jodi a, mou gon pèp k ap soufri amèrman. N ap fini wi, men demach nou bò kote prezidan ameriken an, a kisa nou antann nou la a? A kisa nou atann nou de preferans? Nou pa fè demach bò kot prezidan ameriken pou l fè yon bagay pou nou. Non, si nou ekri l, n ap tann nou gen atant. Non, non, men, atansyon, li gen dwa pa janm pran nòt, blan gen dwa pa janm pran nòt, paske blan abitye pa pran nòt, paske nou pa respekte tèt nou. Lè Jero ekri Joe Biden, sa pa vle di ke Joe Biden pral reponn Jero. Joe Biden konsidere Jero kòm yon, li ka konsidere Jero kòm yon lidè pati politik. Men sof ke jodi a, se yon rat pa kaka k ap emèje ki ekri Joe Biden. Se la la diferans. Se yon rat pa kaka k ap emèje ki ekri Joe Biden nan biwo l. RPK pito. E ki ekri Nasyonzini. Non, m t ap tann di RPK pito. Non, non, pa ka di m RPK, se rat pa kaka, sourit pa travèse lari k ap emèje e ki ekri le prezidan Joe Biden, prezidan dèzetazini, e ki raple prezidan Joe Biden ke Haïti a une Constitution dans son article 137 qui stipule le président est le garant de l'indépendance nationale et du territoire de la République. Men sa n ap di a la, se radòt wi. Si nou menm nan klas politik la, nou pa respekte konstitisyon nou, e pa blan non k ap vin respekte l pou nou. Non, nou pa mande blan pou l vin respekte konstitisyon pou nou. Nou pa mande blan sa. Okontrè. Ebyen, se nou menm, regle zafè nou dabò, epi etranje a li menm la anbake. Non, non, jisteman, nou, non, jisteman, nou ekri, okontrè, depite Géraud Charles apiye akò Montana. Ok. Nou siyen akò a. E se sa k fè nou gon nòt de près, si w vle m li l pou ou, si w ban m yon ti chans nan yon minit pou m ta li nòt de près sa pou ou. E ban m yon minit, silvouplè. N ap raple nou sou RCH 2000, nou ap pale avèk ansyen depite Lavalas, se Rankit Laviktwa, Géraud Charles, ki li menm ap fè ti pale avèk nou sou aktyalite politik la. Maten an deja nou te genyen pòtpawòl Fanmi Lavalas la, Jodson Diogène. E la nou ap pale avèk yon ansyen Lavalas ki se ansyen depite Géraud Charles. Men fòk nou di w ka de kidnapin yo, yo ap rapousuiv nan peyi a. DNIT, genyen yon direktè de BNC nan sant vil la, Rue Mirakant Pétion. Wi, Capital Bank, Capital Bank, wi, se Capital Bank, mèsi, ki twouve li ant Rue des Miracles e Rue Pétion, bandi vè 8 è edmi konsa, nèg ame yo brake sou li e brake sou li e yo ale avèk li. E jan peyi a ye la mezanmi, e sitiyasyon alarmant, donk pyès moun pa epanye. Depite w la? Wi, mwen la, mwen la. Se yon ti nòt ki ap dire apeprè 50 segonn. Ok, ann al non. 6 septanm 2021, nòt pou laprès. Nou menm nan Opozisyon Nasyonal Dayiti, ONDH, aprè nou te fin resevwa ofisyèlman dokiman akò ki te siyen 30 dawout 2021 an, Nou te pran tan pou nou te li l e analize l. Nou rekonèt ke Ayiti dwe soti nan li ye. W ap pase avèk yon koupi. Latik 137 konstitisyon peyi. Latik 137 konstitisyon peyi a di, prezidan peyi a se garan endepandans nasyonal nou e entegrite teritwa nou. Nou panse li nesesè pou nou menm nan Opozisyon Nasyonal Dayiti dwe pote boure nan tout inisyativ k ap pran pou libere peyi a de tout mal ki atake l jodi a e ki anpeche pèp la viv byen. Nou vle atire atansyon tout aktè ki pote kole pou siyati akò a pou yo kenbe pawòl yo e aksyon politik sa a yo poze jodi a se nan enterè peyi a ke l ye. An nou mete tout enterè pèsonèl de kote ak enterè ti gwoup. An nou wè enterè peyi sa a ke nou tout nou di nou renmen anpil la. Nou prè pou nou patisipe nan non Lopozisyon Nasyonal Dayiti nan tout diskisyon pou aplikasyon akò sa a san koken, san mètdam e san koutba. Mèsi anpil. Géraud Charles, ansyen depite pèp la, manm fondatè de l'Opposition nationale d'Haïti. Mèsi depite, nou espere n ap kontinye pale. Mèsi anpil Chener, se mwen ki pou di nou mèsi. E pran prekosyon lè nou nan lari a, kontwole anviwònman imen nou, kontwole tèt nou paske m vle nou rete an vi. Mèsi anpil depite. Men gen moun ki di viv an Ayiti se deja yon enpridans. Wi, jisteman, jisteman, e petèt moun nan li gen rezon. Bon, mèsi anpil depite. Pa gen pwoblèm, kenbe la. Mèsi, depite Géraud Charles ki te avèk nou. Nou pral pran poz la wi, Kaptenn Dave, men 10h23, men nou pral nan lari a, nou fò nou al nan lari a paske sitiyasyon an, toutafè.